chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen, kite m fè chwa m. Se kè m pou ki chwazi l, m pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè, kite m fè chwa m. Manman mwen, manman mwen, manman mwen, manman mwen, papa mwen, papa mwen. Kite m fè chwa m. Chwa m pa depann de lèzòm, li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l, se mwen ki renmen l ak tout mwen menm. Se pa pou kabrit pou asepte, se pa pou bèl bèf pou asepte. Poutèt kawo tè, poutèt lòt lòbèy, se pa pou bagay sa pou asepte. Sa k gen la? Kote w la? Sa m vin fè la? M mete w lakay la, sa w vin fè la ou? Sa ti bagay sa ye la? Menm pè a ou pa wè nan fè anyen. Mete w lakay la, sa w vin fè la? Hein? Mezanmi, Zebele! Mezanmi! Sa w vin fè la m mande w? Ou jis wè l ap mache. Bela, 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 bela. Mache lakay. Mache. Mezanmi, mezanmi! Hey! N ap kraze, n ap kraze. Mezanmi! Mesye, sa k pase? Kou a rate. Kou a rate kisa? Men, misye ap fin fè moun nève la, men. Bòs la ban m kou, men. Kisa? M ba w kou? Enben, e poukisa bòs la peye nou? Poukisa bòs la peye nou? Se avè m bòs la pral gen pwoblèm wi, men. M pa touye jwe. Bro, kou a rate men, misye kanpe bat nou ankò wi men. Kòman kou a rate a papa? E ou menm di m sa k pase non patnè? Bòs la rate kou misye pa ban m. Misye ba w kou? Ah, wè si w te kite m al a nèg yo tout sa pa t ap rive, paske m on danje m ye. M pa gen pwoblèm ak sa w di a non. Pwochèn fwa sa p ap rete konsa non. Enben oke, enben kòmanse gaye non! Kòmanse gaye! Nan ka sa, si se ou menm kisa w ta fè? E Jeff te renmen Wilnisha anpil. Papa Wilnisha vin kwaze yo, li fè w Jeff te malonèt. Si se ou menm nan ka sa kisa w ta fè? Ann swiv kisa Jeff te pral fè, paske Jeff te renmen Wilnisha anpil, li pa vle pèdi Wilnisha pou yon segond nan vi l. Ann swiv ansanm. M pa konn sa granmoun sa gen nan mwen pran konsa non. Chak kote m fè li la. E vre, lè nou vre m kale, byen kale. Ou kite la? Chita, chita, chita. Wi. Oh, cheri, mwen, m love ou, cheri, m love ou, pitit fi m wi. Sèl ou m gen, sèl grenn alimèt la. E poukisa ou toujou, chak kote m ye, non sèlman ou toujou la, epi tou ou konprann w ap fè gran, pale anpil nan lari, poukisa? Ban m poze w kesyon. Sa m ye pou ou? Papa m. M se papa w, e pa vre? Men, ou ta konprann mwen. M pa konprann. M antre anndan la, m pa wè w. M fè tout kanton an la, m pa wè w. Way ploge! Sa ti bway la ye pou ou? Se pa la kesyon de may ploge, m ka bouke sòti, epi ou menm ou sipoze ret la w ap tann mwen vini. E si m nan lari a yon moto frape w kounya, kisa w pral di? W ap fè m esplikasyon kounya? Kòman yo fè moun esplikasyon? Ban m fè w konprann. Wè mwen menm? Mezanmi, timoun alèkile pa respekte granmoun. Atche! E lavi a k pote sa. M mande w ankò, sa ti bway la ye pou ou? Mennaj mwen. Konsa yon nèg ap mache ak yon gwo lalin nan lari. M pa gen anyen non. Kisa w sot di m la menm? M di, gad yon nèg k ap mache ak yon gwo galin nan lari. Yo te dwe arete w deja. Yo piti m ba w men pou pawòl sa w di a. Kanpe la. Redi sa w di yo kòm tande. Yo te dwe arete w deja. Shit, man! Paske w piti m p ap fè w anyen, men m ap ba w yon ti doulè kanmenm, man. Yo fè san de papa. Shit, gad yon kaka, man. Ti inosan piti sa ye, man, ou wè m pa fè l anyen, man. Se ton lòt nèg la, m plen tèt li, wi, man. Ban m ale nan baz, m pral chanje, man. Papa w gentan menm di konsa oh ki metye m, ou si m gen kòb. Ah bagay tèt chaje nèt. Ebyen cheri se gwo lide sa li mete nan tèt ou la wi ki fè sa. Mwen poko konprann. Èske ou panse lanmou m gen pou ou a e ka konpare avèk lajan? Non cheri, m pa dakò. Men malgre sa ou konnen tou san lajan lanmou pa ka grandi, e pa vre? Wi m konn sa. Men imajine ou ta bagay sa m pa inesplikab, m pa konprann bagay sa menm. Ebyen n ap toujou rete jan nou ye a. Non cheri, an palan de sa, m pa di m chanje avè w non men m desi anpil. M ap bat pou m aranje sa ansanm avèk papa. E vre? Wi. M ta swete sa, paske pwochèn fwa m pa ka fè chwa pou mwen non cheri. Dayè nou deja ansanm. Non, ban m fè w konprann. Paran ou konn sa yo gen kounya? Nèg ki gen oto yo renmen. Ou konnen mwen apye m te vini, e pa vre? Se sa. Men m ta swete pou paran w chanje konplètman. Sa mwen m pa renmen pran sèlman wont. Ah. Bon m di w sa ankò cheri, m te tande jan l t ap pale ansanm avè w lè m te wè anndan an. E kòman w ye menm, ou bèl menm? Mèsi bebe, ou menm tou. Ah cheri, chita m chita la m ap pran ti van, m ap panse a bagay sa ou domine anpil. Ou gen yon bèl ti flè pou mwen. Mèsi. Dakò. Kòman sa ye mesye Kazou? Bon non. Kòman sa ye? Bon non. Ya! Bon. Se sa piti. Bon, ou menm kraze bay li? Ya. Ou pa fè afè m mache pou wè kòman m ap plen tèt ou. Se sa. Rantre sou nèg sa yo, m voye yo fon misyon patnè. Nèg yo, piti kanpe la menm. Nèg yo kite nèg la ale wi, piti ki te fè frekan ansanm avè w la, wi papa. Non, pale dwat monchè, w ap pale, ou poko di w ap pale. Pale dwat m konprann, mwen pale. Yo, ou konn piti ki te fè frekan ansanm avè w la? Kiyès piti ye la? Piti ki te fè frekan avè w ou t ap pale m de li a. Piti bay, Ya. Sak fè bay tak tak la? Ya. Pa nan bay misye non, oh mwen menm. Pa nan bay sa mwen menm. M te voye nèg sa yo nan dèyè misye wi nèg. E kòman baz la ap mache menm? Di m non. Yo fann nèg sa yo ak kou wi papa. Kòman sa menm? M pa konprann. M nève m ba nèg yo anpil. Yo! Ou ka wè m pran ti reta wi men pou m rive kote w la. E sa m ap wè pase. M te pase chanje m. E sa k pase de sa nou te pale fwa pase a? Lè m ta prale kote a ti fanm nan? Ah, bagay sa, se yon bagay long. Ma, a vrè di, m ale kote a fanm nan. Nou byen pale, nou fè ti womans anvan n ale. Kounye a n a prale, kisa ki rive nou konnen? Nou kwaze ak papa a. E kisa papa a fè? Men, lè m kanpe ak tifi a, li mande tifi a, kisa l ap fè la? Nou poko pale. Apre sa, m di pa, m di pè a, ou pa wè n ap fè anyen. Kounye a, li nève. Lè m redi sa ankò, li voye dlo sou mwen. E sa w fè? M pa ka fè anyen. M reziye m. M ale. Men si w te fè yon aksyon nèg, ou te ka pa bon nan fanm nan men. Non, ou konnen, e ou bezwen pitit moun nan. Ou mete w saj. Apre sa, T ap gen gwo bagay ki t ap rive. A monchè, menm lè w pa bezwen petèt ou pa t sipoze pran san yon malad, moun nan deja granmoun deja. Moun nan te ka rive fin mouri epi w al limen sou li pou tiye li menm. Ok, m konprann sa. Ebyen menn se sa m te bezwen di w paske nou gen bagay pou nou regle wi, men ou konnen m fenk gon moun la m zanmi avè l nou gen seri de plan. Pou nou egzak, m ap mennen w kote l pou nou ka panse sa ok. Pafwa nou pa ansanm kè lontan men nou pa konn kijan pou n jere l. Yon relasyon serye e kijan pou n bere l. Malgre ti retisans, jalouzi fò n ka jere l. Ka konprann mayin nan solèy e tou nòmal fò n. M ap tounen lakay mwen wi menm depi mwen. Se vre? Ah! Kè koupe, kè m fann cheri, kè m fann, kè m fann. Fann sa m fè. Chita m wè menm menm zanmi m yo manje. Manje pa gou menm. Poukisa? Ah. Manje pa gou. Pou mwen yon fanm kòmsi m renmen epi se paran k ap entèdi nan sa, bay presyon. Gade, yon paran ka mete bouch, ou konprann non? De ti jèn nou ye, nou renmen, men se pa lè sa l ap chwazi pou ou ben. Hein? Ah. Franchman, m pa konprann paran sa yo menm non. Mèsi pou vizit la tou. M pa konte pa konn mete m byen. Ap kondwi. Pafwa nou pa ansanm kè lontan men nou pa konn kijan pou n jere l. Yon relasyon serye e kijan pou n bere l. Malgre ti retisans, jalouzi fò n ka jere l. Ka konprann mayin nan solèy e tou nòmal fò n veye l. Yon moun k ap la chak lè dlo anvi koule pou l ta seche l. Yon moun k ap la lè bezwen konsèy an gwo pou l ka preche. Pou sèl endikasyon e pafwa menm pou l ka fleche. Se pa yon moun w ap gen dout menm yon jou pou l ta teste l. Le pli souvan se aprè maryaj yo fin debòde. Yo pa vle mete nan bouch lòt ale pou bwè nan menm gode. Pafwa nou kite tripotay de kote zanmi pote n ale. WhatsApp menm met divizyon sitou nan fwaye. Sa toujou rive, se lè paran fè chwa pou yo. Moun gen kè yo deside a paran toujou fè kwa pou yo. Gen paran ki konn deside fè l men nan pa enterè gen ki fè pitit yo pou yo pa pye tè. Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Wè m nan wout ou frape m oh. Sa w fè la? M ap mache. Gade tenten a moun Ayiti konsa wè menn. Nèg la ap mache tankou son moun fou epi frape m menn. W ap mache tèt ou atè epi w frape m konnen w ap fè diskisyon ake m. Kyèt menn. Sa sal figi w wi menn. Yo antouka ann bay vag se pa frè tan m se pa frè ta w. Jan m wè la m gen pwoblèm e ou m wè sa depi sou figi w m wè w gentan gen pwoblèm. Ou analize m lontan? M gentan wè w gen pwoblèm jan n ap mache a paske m gentan wè tèt ou atè. Nou se lòm ak lòm. Ou ka eksplike m pwoblèm ou. Aprè m ap eksplike w sa m gen. Bon apèn nou wè m ki te eksplike. Ah monchè kon. Yo, antouka, kòm se frè nou etou, kòman sa ye tou? M poze. Yo, pwoblèm ki vye tèt la tou wi men. Pa frè tou mwen menm. Ou mèt eksplike m. Yo, si m di w pwoblèm ki la menm, ou p ap janm kwè m non. Eksplike m. Ya menn, ou wè piti, m ba w bagay sa menn. E pa yon bagay jwèt ki nan men w la menn. Si w konn wè fè bagay kaka ansanm avè l, m ap plen tèt ou. Ya. Èske w konprann sa m di w la? Wi. E piti deplase dèyè do m. Yo may pale ansanm avè m. Èske w pa sonje piti m t ap esplike w ki te fè yon kaka ansanm avè m nan menn? M sonje misye. Sa nou fè misye? M te voye nèg sa yo nan dèyè l, men nèg sa yo pa pote fwi menn. Non, e gon bagay anlè a menn. Sa w ap fè m la? Bon pa gen anyen anlè a m w ap chèche. Kisa ki gen anlè a? Avè m w ap pale kounya menn. Yo, nèg yo pa pote fwi tjou. Nèg yo vini, yo di m konsa misye manipile w tout bouch nèg yo se san. Bagay sa m pa konprann sa w di m nan. M poko janm konprann sa w di m nan. Yo, m te voye nèg. Èske m pa met bagay nan men nou? Ya. Men nèg yo pa fè travay a yo byen menn. Kòman nèg yo pa fè travay yo a? M voye nèg yo nan dèyè a. Antouka zanmi m pa vin pou anpil pale. Wè m vini la dirèkteman pou piti a. Epi n ap deplase n chèche piti a. Èske nou tande mesye? Alèz. Fin pale. Bon ann ale nou. Chita lakay la mwen m pap fè anyen, ou konnen Ayiti pa pwodui anyen menm. M prese m ap mache wè m arive frape w. E Ayisyen nou, nou pa ka fache. Yo pwoblèm m gen menn, son ti fanm m gen wè m di w sa m mete w alèz, blòdè ak blòdè. Wi. Son ti fanm m gen k ap ban m pwoblèm menn. Yo. Kòm l ap ba w pwoblèm kòman li twonpe w? Non e pa kòmsi jisteman li menm k ap ban m pwoblèm nan non, ou konprann non. Se ke paran an k ap bòykote nou menn, ou konprann. Paran yo toujou fè sa. Menm mwen tou, jan w ap eksplike m nan, genlè nou gen menm pwoblèm. Non, gade, kòman fè m ta renmen yon fanm, se paran k ap chwazi, di non. Oh Bondye papa, wi gen mennaj Bondye, ay woy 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 woy, mennaj. Men ki sa Ey, doulè doulè, mennaj. Non, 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 pa, wè m nève. Nève m nève. Woy! Poukisa w nève la papa? M pa ka di w m jis renmen. Men bagay la k ap grave kè m sa. M renmen pa di m bagay sa. Mezanmi. Ou gen renmen? Ya m gen renmen papa. Ah, ok. Ti gason sa pa bon. Kòman ou ka fè konprann bagay sa? Ou pa bezwen fin ban m. Nou gen menm pwoblèm wi. Mezanmi. Enben genlè se sa k ap fè aktyalite. Ah. Yo. M pa konn sa m fè menm ak paran sa. Yo k ap chwazi pou timoun wi menn. Mwen m gen 2 pwoblèm wi. Ou gen yon pwoblèm. Pwoblèm sa m gen m poko ka eksplike w paske nou poko fin zanmi. Ah non monchè, bon alye nou ye, ou te ka tonbe atè a m leve w, sa gen la. Enben ok. Esplike m monchè. Son lè m chita devan la, m ap pran ti plezi. Ok, ok. Gon nèg ki vini, oh pou m antre nan gang. M pa dakò. Oh, kòman gang nan? Depi lè sa, genlè misye met nan dèyè m. Eh, yo, sa di bay, pandan w ap sa la tou. Lè de bay la pale papa. M pa di sa. M pri, wè m pridan, mwen m pridan la. E pa di sa kote w ap ale la? Non, sekrè, sekrè k ladan ou mèt poze. Esplike m monchè. Sekrè k ladan. Pa ka fòse w. Yo bay gang sa yo menn. Fò w pridan papa. Nèg sa yo kounye a nan lari yo mache ak gwo zam. Lapolis pa ka fè yo anyen. Pwoblèm. Sa l fè menm? Sa l fè? Ki tip de moun li ye menm an palan? Oh, w ap gen tan pou konnen bagay sa yo. Dayè gen pou l vin la. La? Wi, la. Lè m pa la? Lè w la, kòman lè w pa la? Oh! Ah, sa vle di, li granmoun lakay li. Li ta antre la. Ouf, mezanmi, Bondye. Papa, kòmanse fè m santi m bouke la, wi. Pase anndan. Pase anndan. Mezanmi, mezanmi. Timoun alòkile, yo pa tann laj yo pou yo renmen. Men, mezanmi, mezanmi, Jezi. Mwen fout bat li. Mezanmi. Yo ou konnen paran yo. Yo, lage m pa ka rete. Sa ki la menm? Fini men. Oh, e atè. Oh, gade tenten. Fini papa! Bon, nèg la ki sot ansanm avè w la menm. Bon, w pa konnen, sa w fè m la menm? Bon, w pa konnen. Bon, fè piti a pou w ap vin tou pa fè. A fè m bagay konsa menm. Kòman piti a fè la menm? M pa konnen. Kòman w pa konnen an? A fè m bagay konsa, bon, fè piti a pou w ap vin tou pa konnen. Desann de pwak. Yo, apre sa, piti pa fè m bagay sou kò de papa. Gade, gade sa, gade. Kibò misye fè la? Yo fè sa menm. Fè sa rapid, fè sa menm, ale. Y ap pale ak nou nan. Shit man! Gade kaka! Yo mesye ann tounen. Hey, dòmi, dòmi la. Kite m fè chwa m, moun pa chwazi pou mwen. Se mwen menm k ap renmen. Kite m fè chwa m, se kè m pou ki chwazi l. M pa fè li pou enterè. Kite m fè chwa m, yo mèt di m enbesil. Se nan chwa m nan mwen kwè. Kite m fè chwa m, manman mwen, manman mwen, manman mwen, papa mwen, papa mwen. Kite m fè chwa m, chwa m pa depann de lèzòm. Li depann de mwen, de mwen, de mwen menm. Se mwen k pral viv avè l.